Pèp ayisyen, bon, m konnen nan moman sa la, nou pa ka dekouraje, nou pa ka dekouraje nan anyen. E malgre nou pou kont nou, malgre gouvènman lage nou, men m konnen yon sèl bagay nou genyen, apre Bondye, Guy Philippe avè nou nan moman sa. N ap pale la, mwen m chita pou m fè grenn videyo sa, pou m voye pou nou. Wi, kanmenm, peyi a gen pwoblèm ensekirite. Kiyès ki koz? Se gouvènman ki koz, gouvènman vòlè pouriti k ap kraze peyi a. M mande nou fòs, pèp ayisyen mwen yo. M mande nou kouray nan moman sa nou pral tande oubyen nou pral gade videyo sa. E m konnen Bondye avè nou. Bondye konn tout bagay, Bondye la, l ap dirije nou nan tout sa ki bon, nan tout sa ki mal. E m konnen Guy Philippe avè nou, prezidan nou an. Nou p ap janm bliye, nou p ap janm lage nan moman sa. E kenbe la, pa lage, menm lè nou wè yo enstale konsèy 7 tèt oubyen 9 tèt sa yo lage la, pouriti sa yo. Men m konnen yon jou, yo gen pou yo, yo menm ankò ki pou rele, yo gen pou yo met chapo ba pou pèp ayisyen nan moman sa. E kenbe la, pa lage, pa sispann mobilize, pa sispann pran lari, pa sispann mande aba koulèv 7 tèt sa ki pran pouvwa san l pa gen okenn pouvwa, pa gen okenn lwa nan okenn enstitisyon ki ekri pou y ap enstale yon prezidan san pèp pa la, pa avè l, an kachèt, an kouri, sa poko janm fèt. Mwen menm, premye fwa m wè bagay sa fèt. M ap mande nou. Nou konn sa deja. Nou konn sa deja, e peyi a se pou nou l ye. Kenbe la, pa lage nan moman sa. M konnen moun k ap kraze peyi yo. Kounye a la nou konnen moun k ap demolize peyi a. Men m konnen nan moman sa, nou konn anfas kiyès pou n ye. Nou konnen anfas ki moun pou n ye kounye a. Pèp ayisyen, kenbe la, pa lage, mobilize, plis fòs kounye a ke jan n te ye lontan. Paske nou gentan wè anfas ki moun nou ye kounye a. Nou gentan wè a kiyès moun n ap pale. E yo menm yo konnen anfas kiyès nou ye. E m ap pale pou nou tout viv ansanm. M konnen e nan moman sa la, yo touche nou. Pa gen ekip k ap jwe ki pa pran gòl. Nou te ba yo gòl avan. E tou nòmal, gon touch, gon touch k ap choute, nèg yo foure men yo, yo ban nou gòl a men. N ap repare sa. Gòl sa, li gen anpil jijman. Anpil jij Delin a fè konsta sou gòl sa, paske yo wè boul la pa gòl, li pa antre nan kan, sa men yo foure l, se pa pye yo choute l. M ap mande nou pran kouray, kenbe la, pa lage. Mwen menm kote m ye nan Chili, m konn tout bagay, e m wè tout bagay, e m tande tout bagay, e m wè moun ki avè nou, pèp ayisyen. M ap mande nou kouray. Lè nou wè l pral fè nwa, se jou l pral jou. Nèg sa yo wè yo pral pèdi pouvwa, yo fon jan, yo foure tèt yo. Se menm yo menm ki te touye Jovenel. Se menm yo menm ki lage peyi a nan sa l ye a. Men, ou panse yo t ap janm ban nou vag konsa? Yo t ap janm lage pouvwa ban nou konsa? Non. Y ap lite avè nou. Si yo pa kapab, y ap ban nou l. Nou menm, si n fè lach, y ap pran l. Men nou menm, si n pa fè lach, Y ap kite l pou nou nan moman sa. Kiyès ki an priyorite kounye a? Nou menm! Se nou pèp. Atò 11, 9, 11 moun sa yo oubyen 100 moun yo t al enstale, yo t al ki t anvè yo a. Yo ka goumen a pèp la? Jamè monchè! Pa gen moun ki ka enstale san yon pèp. E sa fè m ap mande nou, Ayiti, Ayiti ankò. M konnen nou gen fòs, pèp ayisyen, nou gen kouray, viv ansanm. E mwen menm, lontan m te konn ap kritike nèg Viv Ansanm, men kounye a m pa ka kritike yo, paske nèg ki te mete yo ap fè move zak nan lari a, se avè yo l ap goumen kounye a. M konnen y ap viktim, m konnen polisye ap viktim, menm lè polisye pa avèk pèp la. E polisye pa avèk pèp la. M konnen genyen ki bon, genyen ki pa bon. Sa ki bon yo mete men avèk Guy Philippe pou n wè kòman n te ka sove Ayiti. E sa ki pa bon yo, oligat vòlè kowonpi yo, sa k ap vòlè lajan yo, sa k ap pran lòd nan men vòlè asasen yo. M mande nou pou n kapab kenbe la. Kenbe la pa lage nan moman sa. Kenbe la m konnen vre e nou pou kont nou men m konnen Bondye avè nou pa gen anyen k ap fèt Bondye pa avè nou Bondye wè nou inosan. Sa k ap fèt la eskize m. E m pral voye video sa ban nou li pa anpil son kote m pase m kanpe pou m fè ti bout video sa pou m voye pou nou. Wi m konnen se vre son plas m kanpe la m ap fè l m pa ka pa fè l. Yè 25 e 25 25 avril si m pa manke 25 25 mas eskize m. Non, eskize m, 25 avril, eskize m. E gwoup vòlè a k ap jwe nan tèt pèp la. Genyen ki di y ap enstale gwoup koulèv 7 tèt la nan kasasyon. Genyen ki di se nan palè nasyonal. Kote Viv Ansanm t al tann kòtèj prezidansyèl koulèv 7 tèt vòlè kriminèl asasen yo, se pa la yo pase. Men si se la yo te pase kote y ap tann yo, yo t ap jwenn bagay nan men yo. E mezanmi, kenbe la, m p ap la, m pral travay. M te di m pa ka pa voye ti bout videyo sa pou nou, pou nou tande m k ap pale. Ayiti, m renmen w anpil. E Guy Philippe, se ou menm m ap tann pou m vin Ayiti. Se sa w ap fè a, fè l pou m kapab vin Ayiti. Kenbe la, pa lage. E Guy Philippe avè nou 100%. Mwen menm m avè nou 100%, m p ap lage nou e m la. E m pral voye videyo sa ban nou. Tande l, gade l, pataje l, abone l pou m ka jwenn plis, pou m kapab voye pou nou. Ankouraje m nan sa m ap fè a. Pi devan, pou n ka jwenn plis bagay nan sa n ap fè a. E m di nou yon gran respè pou nou. Yon kout chapo pou sa ki tande yo, sa ki lwen, sa ki pre, sa ki Miami, Kanada, Sendomeng, tout kote. Chili, o Brezil, Miami, tout kote nèt. Bèto, Doktè John, Fouco, lòt ankò, m pa site non yo. Kenbe la pa lage, se nou menm ki tèt peyi a, k ap sove peyi a, se nou menm k ap pale verite. E m avè nou. M avè nou 100% nan moman sa la. M ale yon lòt fwa ankò nan moman sa. Kenbe la, pa lage. Ayiti p ap peri, Ayiti toujou la. Ayiti p ap peri, Ayiti toujou la. Mèsi.